Kòman nou ye, kòman nou ye, Fristin nan kay lan. Jodi a, se avèk yon gran plezi pou nou pote kou nimewo 6 lan pou nou. Kou nimewo 6 lan pral pale sou vèb ter, ki sinifi genyen an kreyòl. Vèb ter se yon vèb iregilye ki pèdi radikal li pafwa. Se yon vèb oksilyè tou ki akonpanye lòt vèb yo konjige nan tan konpoze yo. Nou itilize l pou n eksprime yon bagay ke n posede. Egzanp, Ele tem muito dinheiro, ki sinifi li genyen anpil lajan. Nou itilize l pou n di laj nou. Egzanp, Ela tem dez anos, ki sinifi li genyen 10 an. Nou itilize l pou prezans moun. Egzanp, Tem muita gente aqui, ki sinifi genyen anpil moun isi a. Nou itilize l pou n di yon bagay ki pral rive. Egzanp, Hoje vai ter festa, ki sinifi jodi a pral gen fèt. Nou itilize l toujou pou n eksprime sipozisyon, devwa. Nou wè nan pòtigè a, gen yon ekspresyon ki se ter que. Egzanp, Tenho que ir hoje, ki sinifi mwen sipoze ale jodi a. Nou wè nou itilize l pou anpil lòt bagay ke n pa rive site. Kounye a la, nou pral wè kòman li konjige nan tan prezan. Eu tenho, mwen genyen. Eu tenho, mwen genyen. Você tem, ou genyen. Você tem, ou genyen. Ele tem, li genyen. Ele tem, li genyen. Ele sa, li itilize pou yon sèl gason. Ela tem, li genyen. Ela tem, li genyen. Ela sa, li itilize pou yon sèl fi. A gente tem, nou genyen. A gente tem, nou genyen. Nós temos, nou genyen. Nós temos, nou genyen. A gente an epi nós lan, nou itilize l swa youn oubyen lòt. Nou gen vocês têm, nou genyen. Vocês têm, nou genyen. Mwen itilize vocês lè moun k ap eksprime an pa ladan l. Eles têm, yo genyen. Eles têm, yo genyen. Eles lan se pou plizyè gason. Elas têm, yo genyen. Elas têm, yo genyen. Se tout sa yo nou te genyen pou kou nimewo 6 lan. Si w se yon nouvo, pa bliye abòne pou w kapab jwenn tout kou yo chak samdi avèk 8 è. Pa bliye kite opinyon w nan yon kòmantè. Pa bliye tou kite yon like pou w kapab ankouraje travay lan. Epi pataje l pou zanmi w ak fanmi w kapab jwenn li. Mèsi anpil. Se Freslin, pansè pa w lan.